mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Kòman nou ye timoun, nou anfòm? Kòman nou te pase jou yo? Kòman nou pase nwit nou? Kòman nou pase jounen nou? M konnen gras Bondye, jounen yo trè byen pou nou. Ou menm ki pral gad videyo sa pou la premye fwa, abòne, kòmante, bay videyo a yon like. Ou menm ki abòne deja, kòmante, bay videyo a yon like, epi pataje videyo a ansanm avèk yon lòt moun pou l ka vin sou chanèl la tou, pou l vin pran ti resèt pa li, nou p ap regrèt. Epi m ta swete nou gade videyo a pou jiska lafen. Pou moun ki toujou ap mande m nimewo telefòn mwen, pa gen yon videyo m fè m pa lage, pa gen yon videyo m fè la, mwen toujou mete nimewo a. Nimewo telefòn mwen e bò foto pwofil YouTube mwen an li ye. M di nou sa ankò. Nimewo a se bò pwofil YouTube mwen an li ye. Li ye. E bò pwofil YouTube mwen an li ye. Epi pou moun ki ap gad videyo yo, toujou pran tan nou pou nou gad videyo yo. Se pa annik parèt sou chanèl la, annik klike, nou annik wè videyo a epi nou pa gade l, nou kouri ap mande m nimewo m. Gad videyo yo, nou p ap regrèt gad videyo yo, nou p ap regrèt timoun. Ti tèt videyo sa m pote pou nou an timoun, li trè pwisan, li trè efikas. Trè trè pwisan, trè efikas. Li vrèman efikas ou menm ki gen yon pwoblèm pèdisyon natirèl sou natirèl. Ou menm tou vant ou mare kay tonton bawon, kay papa bawon, videyo sa se pou ou. Ou menm ki gen yon pèdisyon ki nan vant ou lontan, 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 videyo sa se pou ou. Ou menm chak lè vant ou moute apre l antre, videyo sa se pou ou li ye. Videyo sa vrèman, vrèman, vrèman efikas. Ebyen, nou pral antre nan videyo a. Nou pral antre nan videyo a dirèkteman. Kisa w ap gen bezwen pou prepare resèt sa? Malgre m lage resèt la, m konn gen anpil moun YouTube, se pa moun yo ye. Ou wè YouTube, si w pa santi w bwè l, ou pa santi w, ou gen fanm nan fanm, ou gen gason nan gason, ou p ap ka fè YouTube. Moun YouTube sitèlman, moun rezo sosyo menm, sitèlman pale, si w koute lang yo, menm dejwe a dejwe w. Men domaj, yo pa konn jou te fèt, yo pa konn jou te fèt, yo pa konn jou papa w te mete w nan vant manman w, yo pa konn jou manman w te pouse w met sou tè a, yo pa konn jou w te batize, yo pa konn jou ak de nesans ou te fèt, ki fè lang moun rezo sosyo pa fè moun fou. Ti tèt videyo a, e m pral esplike nou kòman nou pral konpoze resèt sa. Sonje m di nou abòne, pataje videyo a. Pa kouri vin sou videyo a pou n ap mande m, e kouri mande m nimewo m, se abòne avèk chanèl la, pataje l, fè yon lòt moun wè videyo yo. Mwen genyen bagay sa ki rele amidon. Amidon, lamidon, jan w di l li bon. E lang kreyòl ou, amidon, lanmidon. Mwen gen, sa se lanmidon, men chak se yon gode li ye. Ou menm ki pral fè resèt sa, ou p ap bezwen 2 gode non, w ap bezwen yon sèl gode pou fè l. W ap bezwen yon diven. W ap bezwen yon diven, mwen pa gen diven. Edson! Edson! Gade bò sak diri a, w ap wè yon rès diven, pran l pou mwen. Pou moun yo pa al fè erè. Yon rès diven. Pa met yo sou ba yo te antre a. W ap bezwen yon diven. W ap bezwen yon kòd. W ap bezwen yon lèz twal blan. E pa gwosè sa a non. Paske mwen m pa t achte twal pou m te fè l. Mwen gen sa. Mwen pran l pou m moutre nou chantiyon an. Men, w ap bezwen yon diven. Men diven sa a w ap bezwen. W ap bezwen yon diven. Sa se yon rès m te gen la. M montre nou kòm chantiy. Kisa w pral fè? W ap renmen tande resèt la, w ap renmen al pran l pou fè l, men w p ap pataje videyo yo pou mwen. Ou p ap ede m pataje. W ap pran lanmidon an, yon gode lanmidon, w ap vide diven an ladan l. Men se yon ti diven piti w ap achte, se pa tout w ap vide non, paske ou p ap fè l. Ou p ap fè l, w ap fè l menm jan lè w ap fè yon pat pou, menm jan lè w ap fè yon pat pou, w ap fè l demi, w ap fè l demi, demi près. W ap fè l demi likid, men w p ap fè l likid nèt. Tankou gen moun ki ap fè marinad, ki fè pat la di, lè l fè pat marinad la yon jan demi likid la, l pa pre lwil. Sa se vrèman marinad. Se konsa w ap fè l. Ou p ap fè l lè w al pran lèz twal la pou mete l sou li pou l tonbe atè, non. W ap fè l yon fason ou gran timoun, ou pa timoun piti, jan m esplike l la, w ap gentan konprann kòman pou fè l. Kounye a, lè w fin brase l, w ap vide l nan yon veso, w ap bwase l, epi pou fè l fè bagay la, lè w fini, w ap ouvri twal la atè. Men m di atè, w ap ouvri twal la sou yon bagay, men se yon lèz twal blan pou l ye. W ap ouvri l sou yon bagay, epi w ap ouvri lanmidon an te mouye a diven an sou li. W ap mare l nan senti w. Se pa nan anba ti vant ou m di w non, nan senti w. W ap mare l nan senti w. Lè w fin mare l nan senti w, w ap mare kòd la sou li. Men, lè w pral achte kòd la, lòt bagay yo mèt achte l ou pa byen di anyen. Men lè w pral achte kòd la, w ap achte kòd la sou demann ou, paske se vant ou mare, ou konn tout sa pou di nan demann ou. W ap achte kòd la sou demann ou. Si vant ou mare, ou konn tout sa pou di, lè w ap fè yon bagay, ou ap mande yon pasaj, w ap mande yon pasaj, ou konn tout sa pou di. Lè w ap fè yon mande yon pasaj, ou konn tout sa pou di. Se vant mwen mare, e m vin achte yon kòd, se pa kòd la m vin achte, e pa, e m vin achte yon kòd pou m al demare vant mwen. W ap fè demann, w ap di pa gen kòd ki mare ki pa kase, ki pa lage. Pa gen kòd ki mare ki pa lage. Epi w fin achte kòd la sou demann ou, epi lè w fin fè bagay lanmidon an m te esplike w la, w ap mare kòd la nan senti w vin devan. W ap mare kòd la nan senti w vin devan. W ap fè 7 jou avè l. Lè w ap benyen, w ap fè, w ap mouye yon twal, w ap fè demi twalèt, demi beny, w ap pran demi beny. Lè m di w demi beny, w ap lave figi w, anba bra w, w ap savonnen twal la, w ap pase l nan do w, anlè do w, w ap pase nan kò w, tout anba kò w, men kote bagay la mare a, ou p ap mouye l. Lè w rive, si w ta renmen konnen lè w delage kòd la, kisa pou fè avè l, w ap di m sa nan espas kòmantè yo, men fòk ou abòne, pataje videyo a. Enben oke dakò, babay, se la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo a la pwochèn. Se te zanmi pa nou, Malia Charles. Nou p ap regrèt, ret ak Bondye.